Sak pase? Byenvini sou chanèl Peter and Jana. Nou byen kontan la avèk nou guys. Nou di w welcome back pou tout moun ki pat ko konnen paj nou an e nou di w mèsi ak tout moun ki pataje, kòmante e abòne. So nou prale dwat sou pwen nou an jodi an. So map kite w pale. Yeah, se toujou yon plezi pou nou pataje ti videyo sa avè nou chak dimanch, byen ke pafwa nou konn rekòde le dimanch, men pa difikilte teknik, nou konn pa rive mete l sou paj lan nan menm jou an. Men n espere se pa sa k pase jodi an, ok? So, jan ke nou konnen inisyativ lan, chak dimanch, nou gen pou nou pataje de ti mo dankourajman avè nou e pou nou kapab kòmanse semèn nan avèk bokou denèji pozitif, ou konprann, e espirityèl osi. So, se toujou yon bon plezi pou nou la, pou nou pataje moman sa avè nou. So guys, dènye fwa nou pat gentan fè, nou pat gentan priye pandan kòmansman videyo a. So nou prale byen rapid, nap fè yon priyè trè kout. So mwen pral kòmanse priyè la pou nou. So fèmen je nou. Nenpòt kote w ye, nenpòt kote w ye, wap gade videyo sa, fèmen zye w epi an nou medite ansanm. Ok, an nou ale. Bondye Papa m ki nan syèl la, mwen di w mèsi pou gras ou, pou amou w. Pè, m mande w va enspire nou, ba nou de mo ke pitit fi w, pitit gason w ap bezwen tande pou beni nanm yo, pou kouvri yo, Senyè, ba yo de mo ki pou fè yo santi yo byen, ki pou fè santi prezans ou. E nou di tout sa nan non pitit ou Jezi Kris. Amèn. Amèn. Espere w beni kote w ye. Egzakteman. So, yon sijè ki te vin nan tèt mwen se repantans, e mari m nan te renmen sijè sa m pote an, m di vwala nou pral pale de sa. So, si se pou ou, kisa w ap di repantans ye pou ou? So, repantans, an gwo, lè ou wè mo repantans, ou wè chanjman, ou wè kòmsi ou te nan yon dimansyon oubyen ou te nan yon aktivite kèlkonk epi ou pase avèk yon lòt aktivite. So, nan lè n ap di repantans antanke imen, nou wè se kèk bagay ki move ke nou te konn jije, pou tèt pa nou, nou di li bon, men apre yon nonb de tan nou vin reyalize l pa bon, nou di bon n ap kite etap sa, n ap pase avèk yon lòt etap, e ke n ap vini devni yon nouvèl kreyati, menm jan l di nan ekriti yo. Wi, jan ke nou konnen, li vrèman enpòtan pou nou repanti ak tout bagay ke nou panse nou fè, ke Bondye bezwen pou nou vini pi prè li, e li enpòtan lè nou fè sa, lè nou repanti, menm si chak jou, ou ka fè l chak jou, si w pale ou pale lèd avèk yon moun, nan ou santi Sentespri di w non, jan w pale avèk moun sa pa bon, ou ka repanti pou sa, ou mande Bondye pou li fè w pa pale avèk moun lèd, pou li fè w pa desann moun lèd, ou konprann sa m di w la tou? Sitou si Bondye te ta di w pa bwè, pa manje de bagay, oubyen pa fè de bagay ou fè l, ou ka repanti pou sa tou. So, pou w repanti, ou ka repanti ak nenpòt bagay ou ka fè repantans pou li. Ou konprann sa m di w la? Wi, egzak. Li enpòtan, antanke imen, nou bezwen pou nou kapab repanti nou chak jou. Ou konprann? So, fason nou pale avèk moun, nou kapab amelyore sa. Fason ke n ap viv ansanm avèk frè n avèk sè n yo, nou kapab amelyore sa. Paske nou pa de èt imen ki pafè. So, nou toujou gen kèk bagay lakay nou pou nou fikse. Men le pli enpòtan se lè ke nou rekonèt ke e nou menm nou gen de chanjman pou nou fè lakay nou. Sa se premye bagay la, ou bezwen pou kapab rekonèt kèk bagay ke ou pa fè, sa yo rele w konsyans lan. Lè w pran konsyans, ou di, m pa fè, m te konn fè sa, e fason m te konn fè l lan, m jije ke l pa bon, m ap chanje fason an, ou konprann? M te konn pale avèk e tèl frè, tèl sè de tèl fason, m ap vin pi polite nan fason ke m ap pale an. Tout sa yo se de pwosès repantans. E m konnen yon bagay ke w te konn fè, ou te konn santi w byen ladan l, se te yon abitid li te konn ye, menm jan tou pou w vin chanje, w ap bezwen ranplase l pa yon lòt abitid. Egzakteman. Ou konprann? E o fil di tan, w ap fini pa abitye, w ap fini pa twouve ou reyèlman moun sa ke w vle devni an. Nou konnen ke kijan li difisil pou nou repanti, men chak jou avèk priyè, li labib, e nou ap arive pa moun ke Bondye vle nou ye a. So, di fanmi w, di zanmi w nan moman sa pou pale avèk yo, di yo pou yo repanti, ou ka yon jan ou ka vini, ou ka di kisa Bondye met sou kè w ke w santi ke li ta vle pou repanti de li. Chak jou, fè sa ke nou kapab pou nou vin like Jesus, menm jan avèk Bondye. Nou konnen ke l ap difisil pou nou fè l, men nou konnen avèk pasyans, lapriyè, repantans, n ap arive pa moun ke Bondye vle nou ye a. So, mwen p ap kenbe videyo sa long, guys, jan ke m te di nou an. Mwen swete nou pase yon bon dimanch, yon bon weekend, e m pa konn si w te gen de mo ke w te vle ajoute. Yeah, so sèl sa m ap di, se jis idantifye yon bagay ke ou wè ou menm ou ka kòmanse travay sou li e pou chanje. So, nou konnen ke chanjman se pa yon bagay ki ap fèt totalman yon sèl kou, se yon bagay ki ap fèt peu à peu. So, idantifye kèk bagay ou gen lakay ou, idantifye, like, ki kèk movèz abitid ki m gen, ki kèk bagay ke m gen lakay mwen ke m ap fè lòt moun ki pa bon, e ou ka kòmanse pa grenn bagay sa, jan ke madanm mwen di l, ou kapab priye, sa se de bagay ki kapab ede w, ou jwenn de fòs espirityèl, ou ka li ekriti yo osi, ok, e ou ka dyaloge avèk yon pwòch ou, mande l di gen kèk abitid, yon moun ke w fè konfyans, ou di gen kèk abitid, kèk bagay ke m konn ap fè, so mwen santi ke bagay sa yo li pa bon, kòman w panse m ka chanje, ou konprann? E m kwè, e m ka temwanye ke Bondye li ap ede nou chanje depi ke nou menm nou gen dezi la pou nou chanje. Men menm sonje anpil bagay, m pa prale, you know, fò bagay ke m te konn ap fè, Bondye te konn ap di m repanti, e de sa. So, mwen mande Bondye èd, epi li ede m fè li, you know, depi nan repantans lan tou, ou ka vini pa padonasyon, Bondye ka mande w pou padone yon moun ki fè w mal, pou padone yon moun ki mal aji avè w. So, repantans lan ka vini nan tout kategori, men sa ki enpòtan, se lè ke ou obeyi avèk Bondye, ou obeyi avèk sa l ap di w fè a, epi rete w ap rete, w ap wè kijan lavi w ap chanje, e w ap chanje konplètman, e moun ap ka wè limyè Bondye nan lavi w. So, dezole guys, si nou tande ti pitit mwen an nan background lan, mwen di nou vrèman sorry de sa. Yeah, yo konnen nou gen timoun, sa p ap deranje yo, but nou kontan pou moman sa, e nou espere ke videyo sa w ka pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi, e envite yo pou yo kapab chanje de bagay nan lavi yo, de metòd, ou konprann sa m di w a, se, m panse ke si peyi nou li jan li an, se paske anpil nan nou, nou toujou pa pran konsyans pou nou repanti de kèk move pratik ke n ap fè. E m panse si nou chak grenn nou ta pran konsyans de kèk fason n ap aji, e nou t ap adousi kè nou pou nou chanje, m panse ke nou t ap lwen ke sa. E m panse ke anpil moun ap vle tande mesaj sa, menm si ke li pa yon mesaj ki long, men m panse li gen de bagay ladan l ki kapab ki pozitif, ki kapab ede. Ok. Ankò yon fwa mèsi, e pa bliye abòne, pataje, e osi kite yon kòmantè di sa ke w renmen de sijè sa nou t ap pale an, ou konprann, e di ki ide w genyen tou de repantans, paske nou toulède nou pa konn tout bagay. Nou jis gen yon dezi, nou jis gen yon dezi pou nou pataje avè nou. Chak dimanch. So, men m panse ke ou ka kite yon kòmantè, e de kisa w panse de repantans, e kòman w panse yon moun ta dwe repanti nan tout pwosès ke n di yo la, èske w gen lòt pratik, kèk lòt bagay ke w panse ou te kapab ajoute nan sa nou di yo, e nou ka aprann de ou tou. Menm jan ou aprann yon ti bagay de nou, konsa tou nou ka aprann, youn ka aprann de lòt. Chak dimanch. Chak dimanch se randevou an ka se chak dimanch, e pa bliye, jan m di l lan, abòne, pataje, kòmante, fè tout sa gen, fè tout sa gen te yo ladan, ke pa yo. Exactement. Avan ke nou ale, m ap eseye kanmenm pou m fè yon priyè fèmen ouvè, so m ap kite ou fè priyè fèmen avan ke nou di nou orevwa, guys. Ok, n ap fèmen zye nou e n ap fè yon priyè pou nou kapab tèmine. E Bondye Papa nou ki nan syèl la, nou renmen w anpil. Nan moman sa nou vle di w mèsi paske w te ban nou chans sa pou nou te pataje bèl mesaj sa avèk zanmi yo ki ap gade n nan moman sa. Pè, nou mande w ke w va ede nou, ba nou plis dezi pou nou repanti, pou nou chanje, pou nou vini moun ke w vle nou vin ye a. Nou mande w ka beni semèn sa ki pral kòmanse e ede nou pou ke nou kapab gen de bagay pozitif, de enèji pozitif ke nou attract avèk nou menm, Pè. Nou renmen w anpil e nou di tout sa nan non Jezi Kris. Amèn. Amèn. Bondye renmen w. Bondye renmen w anpil e li vle ke w sove e l pa avan lè a rive pou pa rete dèyè a non pitom. Pa bliye, pa bliye repanti. Repanti chak jou. Bye guys. Lòt semèn si Dye ve. Mwah.